Poukisa mizik Kolonèl Fritz gen a Rich the Kid la pa sòti? E malgre plizyè tantativ Kolonèl la rive fè pou lage mizik sa, malerezman TuneCore rejte l pandan plizyè fwa. Rete la, m pral ba w tout detay sou 2 bèl atis sa yo. Deja, si w te renmen sijè a, like li, san n pa pèdi tan, so ann kòmanse videyo a. Nou konnen Kolonèl te gon mizik pou l te lage le 15 ki sot pase la, avèk youn nan pi gwo rapè k ap evolye nan endistri amerikèn nan ki rele Rich the Kid, de son vrè non, Dimitri Leslie Rogers. Rapè a fèt 13 jiyè 1992, a Queens, espesyalman Ozetazini. Brèf, rezon ki fè mizik la pa sòti le 15 ki sot pase la, se paske te gen anpil difikilte e ke TuneCore li menm ki se yon platfòm de distribisyon pa t aksepte demann mizik ki gen pou tit Sa k pase a, Kolonèl featuring Rich the Kid. Sa k pase la? E jenn so yo nou lanse. Sa k ap pase? Non sèlman yo poko rekonèt Kolonèl kòm yon atis entènasyonal, e dezyèmman, Rich the Kid potko bay lòd pou te fè piblikasyon mizik la, e sa pa t posib pou te fèt nan moman. Ann atandan, atis lan li menm ap tann yo ba l yon repons ki fyab pou l anonse ofisyèlman jou mizik la ap gen pou soti. Yo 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 chèf Kriswa so tout moun m vin mande nou yon gwo eskiz paske mizik la pap ka sòti le 15 ankò ou konn sak fè sa paske TuneCore pa vle resevwa mizik la m voye l 2 fwa ba li TuneCore pa vle pran l nan ki sans TuneCore di konsa map chante avèk yon atis celebrity so nan moman fòk atis lan rele pou l dakò ke mizik lan sòti. Kounya m di sak fè sa l di non paske si yo menm yo pran chaj yo lage mizik lan sou TuneCore, Rich the Kid ka sou yo. Pandansetan yo pa konn e bagay real shit kap fèt. You know that shit? Sa vle di Rich the Kid li menm li rele TuneCore, li lan pwosesis la ap pale avèk moun yo pou yo ka pou yo ka konfime ke Rich the Kid dakò featuring nan. So sèl sa map di nou ret veye dat lan. Paske e Rich the Kid li menm an konsè avèk TuneCore ap pale pou l ka konn kilè pou n lage mizik lan. Paske chak lè m lage mizik lan, TuneCore pa resevwa l paske li di m gwo atis. Di m sa w panse de videyo an, si sijè sa te enterese w, pa ezite ba l yon like, e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, pa ezite di sa nan espas kòmantè a, n ap tounen pou yon lòt videyo.